Semèn pase an, mwen te moutre nou yon plaj ki separe Meksik avèk Lèzetazini. Ebyen, jodi an, mwen pral prezante nou yon lòt plaj ki pi bèl, ki pi resan ke sa m te moutre nou deja. Plaj sa a mwen pral moutre nou la jodi an, e se yon plaj lè nou te apèn rive isit la an 2016, ki te gen plizyè Ayisyèn ki te konn vin penyen sou li le samdi, dimanch, e kote yo konn fè ti kòb yo tou. E tout plaj m ap moutre nou yo, se plaj kote ou menm ou kapab vin fè biznis. Plaj sa yo, yo pa tèlman entèdi moun pou vann nan yo. E gen plizyè Ayisyèn k ap penyen sou plaj sa a jiskaprezan. E ann al ansanm avè m pou n kapab wè sa ke m ap esplike nou an. La a nou kapab wè plaj la. Se yon bèl plaj, li pi bèl ke sa mwen te prezante nou an. Se yon plaj ki vrèman bèl. E se yon plaj ki toujou gen anpil, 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 anpil moun la. Toujou gen anpil, anpil touris. Jou wikenn ou vin la, ou p ap ka mache tèlman gen moun la. E se yon plaj tou ki pa ouvè lontan, tout plaj sa yo te fèmen. Paske plaj sa reyini plis moun ke sa mwen te moutre nou an. Men avantaj ki genyen isit lan, tout plaj sa yo mwen moutre nou yo, toujou gen Ayisyen, Ayisyèn k ap fè aktivite pèsonèl yo la. Toujou gen Ayisyen ki vin vann ti sèvyèt, dlo, bagay sa yo. La tou, toujou gen Ayisyèn ki vin penyen. E plaj sa toujou gen anpil, anpil, anpil Ameriken, Amerikèn. E lè moun nan penyen yon Amerikèn, bon, nou deja konnen li fè yon ti kòb. E bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisler Dettis, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. E ou menm k ap gade videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l. Se sèl fason ou kapab ede n fè travay la. Ou menm tou ki ta renmen ban m sipò w, kòman ou kapab fè sa pou mwen? W ap pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisler Delcius. W ap gade kèlke videyo pou mwen, lè ou fin gade l, w ap abòne, e lè ou fin abòne, asire w ke ou peze ti klòch notifikasyon an. La nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa a li pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab fè pati de fanmi sa a. E m konnen n ap fè sa kanmenm, e m kwè nan nou. Nou kapab wè jodi an pa tèlman gen moun nan plaj la. Depi samdi pou m te vin fè videyo a, men mwen te gen yon lòt bagay mwen t ap regle, m pa t ka fè videyo a. Ebyen, mwen oblije vini jodi an pou m kapab fè videyo a. Plaj sa toujou gen anpil, anpil moun ladan l. Toujou gen Ayisyèn tou k ap penyen sou plaj sa e toujou gen Ayisyen tou k ap vann sou plaj sa. Sa vle di se yon plaj ki toujou gen aktivite sou li. Se yonn nan avantaj ki gen isit lan. Isit lan yo pa enpeche moun vann nan lari, ou ka vann nenpòt kote ou vle, menm devan lakay ou si ou vle ou ka mete tab ou epi sa w vle vann nan ou vann li sou li. Pa gen moun k ap vin di w non ou pa ka vann la. Sa vle di se yonn nan avantaj ki gen isit lan. E se menm sa ke mwen t ap esplike, mwen di, isit lan gen avantaj ou jwenn, Brezil ou pa jwenn yo. E gen anpil moun ki te jije m mal, gen anpil moun ki t ap kritike m pou videyo sa. E semèn pase a nou kapab wè kote yon Ayisyen t ap eseye vann nan lari Brezil, kote plizyè polis te antoure misye, yo te arete l, e si popilasyon an pa t kanpe an favè misye, e pa gen moun ki konnen kisa k te ka pase misye. E Ayisyen sa ou pa konn ki pwoblèm li sa k fè l t al vann nan lari, sa ka rive se travay li pa jwenn. Ebyen, men pliske Brezil pa asèpte pou moun vann nan lari, yo te oblije arete misye. Men isit lan pa konsa. Isit lan ou ka vann sa ou vle nan lari. Senpman, depi se pa yon bagay ki ka deranje moun, ou ka vann nenpòt sa ou vle nan lari. E videyo m yo mwen toujou fè yo nan yon fason ke pou m kapab ba w yon konsèy. Pafwa, ou konn wè nou rive Brezil, nou di a Brezil pa bon. Nou rive Chili, nou di a Chili pa bon. Nou rive Meksik, nou di a Meksik pa bon. Men, fòk ou konnen, sa ou bezwen fè a, li p ap vin jwenn ou, se ou menm ki pou al chèche l. Si w chita ou pa janm eseye, kòman w fè konnen ou devèn? Se pa chita lakay ou, rete sou Facebook, rete sou TikTok, sou Instagram, epi pou w ap di lavi a pa ofri w. Ou menm pèsonèlman, ou pa ofri lavi a paske ou pa eseye kreye anyen ditou. Eseye kreye, lè sa, si w wè ou pa reyisi, bon, lè sa w a di, bon, lavi a pa ofri w anyen. Men si w pa janm eseye, pa di lavi a pa ofri w. Pafwa erè a se nan nou l ye. Pafwa erè a se nan nou l ye paske nou gen twòp konplèks lakay nou. Pandan m ap fè videyo a la, pita m pral vann. E si m pa di w sa m pral vann, ou p ap konnen. Pou ou menm sa w panse m pral vann? Pita m pral vann ak de nwèl. Fèt la pral rive, anpil moun bezwen ak de nwèl pou yo mete lakay yo. Mwen pral kanpe nan lari a, m ap vann ak de nwèl. E sitou pou moun k ap pase nan machin avèk timoun yo, timoun yo ba w yon obligasyon pou achte ak de nwèl la nan men m. Travay se libète. Kite mele w yo t ap kritike w. Sa sa regade w. Ou mèt t ap pale m mal m ap travay. E lè m fin travay, m gen kòb nan pòch mwen, m mete rad sou mwen, m avè w nou egal. Men ou menm ou gen yon pwoblèm, ou pa gen kòb nan pòch ou, men mwen menm mwen gen kòb nan pòch mwen. Yon sèl bagay ki pi difisil se vòlè. Si w al vòlè afè moun, lè sa a, ou mèt ta vin miltimilyonè demen si Dye vle. W ap toujou gen dosye lajistis. Men travay. Si Bondye fè w reyisi nan sa w ap fè a, yo p ap menm chonje ki travay ou te konn fè non. Dayè, moun sa yo k t ap kritike w la, si yo wè w vin achte yon ti machin, yo wè ti machin sa pa t merite, yo anvi tiye w pou ti machin sa ke w posede a. Men yo pa janm met nan tèt yo lè yo te konn ap travay nan lari a, kòman yo te konn ap kritike w. Travay se libète. Ou menm jèn fi, jèn gason, ann kreye aktivite pou n fè. Ann etire konplèks lakay nou. Ann fè menm jan avè m. Ou menm k ap gade videyo sa, nan plas pou w ta kritike l, pataje l. Sa ka rive yon jèn ki te gentan sou al kenbe yon zam, li wè videyo sa, li chanje direksyon l, l al vann dlo a pito. Pa kwè nan kritik y ap ba w la tande, kwè nan rèv ou. Ann aprann kreye aktivite, ann etire konplèks lakay nou. Kritik y ap ba ou a l p ap mennen w okenn kote. Nan plas pou w ta kritike videyo sa, pataje l pito tande. Sa ka rive ou chanje tanperaman de twa grenn moun. Ok mèsi tout moun, ke Bondye beni nou, a la pwochèn. Non pa m se Wisler Delcius. Nèg sankonplèks la.